paradise. I just want Charlie boy dey, make Charlie boy dey. Me nah thank God I go delete. Say God no ungodly. Bonjou, bonswa tout moun. Se Mimi avèk Yves. Nou retounen ankò avèk yon lòt videyo pou ou. Si ou poko abòne, pa bliye abòne. Jan nou te di nou an, nou nan vakans, nou nan ti vakans kounye a. Kounye a nou gentan rive nan otèl la, nou benyen, nou abiye, epi nou pral nan dine kounye a. Nou benyen, sa nou fè ankò? You... Bay vag, bay vag, bay vag. Bay sa vag pou pa fè zen. Ale, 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 ale. Yeah, bay sa vag pou pa fè zen. E, sa fè ankò? Nou benyen, nou abiye, nou mete rad sou nou. Se sa nou fè. Ok. Apre sa, nou vin manje? Yeah, kounye a nou vin manje, guys. Rete branche lè nou rive nan restoran. Ok, so, rete branche lè nou rive nan restoran na wè tout rès yo. Hein? Ban m ba yon ti gaz. Dezòd. Guys, kounye a nou nan restoran. Nou pral chache yon bagay pou nou manje. Men m poko konn sa l vle. Ou konn sa w vle deja? M poko konn sa m vle tou, non. Nou poko konn sa nou vle. Nou poko konn sa nou vle. But nou order yon bagay pou nou manje an atandan paske nou tèlman grangou. Depi maten nou nan lari, fatige, so. Babe, ou cute, wi. Hein? You look so cute. You cute wi, ban mwen. Alright, so men beb anfas la la, so kòm ou konnen, nou poko konn sa nou vle, nou jis ap gade menu an toujou. N ap gade pou wè sa nou pral. Ou konnen mwen menm m pap negosye e lòt ji apa de orange, orange juice, right? So, m toujou pran ti orange juice mwen. E pa bliye ti dlo l. Ti dlo l, paske m pa tèlman renmen ji. So, are you excited? Yes, very excited. M kontan. Alright. So, sa w panse la? So, ou pral chavire. Konbyen plat ou pral manje la? Ou pral manje pi fò. Konbyen plat ou pral manje la? Lè w fin manje 4 plat, m ap manje yon sèl. E konnen ou pa konnen. Lè yo sexy konsa, yo panse ou pa manje anpil wi. M konnen, m konnen w manje. M konnen w manje. Tann manje yo vini n ap wè. E ou menm? Ou pa manje anpil? Deja, tout moun konn deja se yon bon manjè m ye. Yon sèl bagay, m manje ou pa wè kote yo. Ah, e vre. Li manje but li pa gra. Wi, wi. So, ou pa konn kote yo fè? Manje yo. M konn kote yo fè. Bay sa vag pou pa fè zen. Bay sa pou pa fè zen. So guys, men premye manje nou pral manje a. Vini. Sa fèt avèk zonyon. Vrèman bon. One more. One more onion? Yeah, yeah. So nou pral manje, beb, ou prè? Hein? Ou prè pou manje? Yes. So guys, nou fin manje, but nou te gen rès manje rete. So sa m pral manje lakay mwen. Sa se yon chevrèt ki fèt avèk kokoye, ki fri avèk kokoye. Beb gen rès manje nan men l la, epi nou gen rès la tou. Ou wè domaj beb fè sou tab la? Tout manje sa w manje? Eh? Mesye gran manjè. Nou gen plat sa pou n ale, nou gen plat sa pou n ale, nou gen plat sa pou n ale. M pa ka tann pou m rive nan otèl la pou m ka manje sa. Ti manje yo te vrè bon. Ou te renmen manje yo, beb? Yeah. Yo te vrèman gou. So guys, menm lè beb te manje pi fò, sa pa fè anyen. Lè nou rive nan otèl la, n ap ale avè nou. Nou pral fè yon ti mache, apre sa, nou pral back nan otèl la. Ooh, ti van byen vante. Eh, eh. Nou sot manje, vant nou plen. Se sa k fè nou ka pale konsa. E mwen avèk babe. How do we look? Ooh. Beautiful, beautiful. Oh, wouj la bèl tou. Ooh, ti van bon. Ooh. Oh, e pou sa w te renmen? What happened? Your mask? E sa fè ou pa mete l di. M di lè konsa. Babe, kote n ye la? Downtown Miami. So beautiful. The palm trees are beautiful, beautiful. Vrèman bèl. Ah, sa, bèl bagay, bèl bagay. Bèl bagay, bèl bagay, men chofè a ap enjoy li la. Chofè a pral fè yon gaz la. Oh, God. Yes. So guys, nou te sot manje, nou te nan restoran sot manje, kounye a nou pral fè, nou nan downtown, nou la n ap fè yon ti vire, yon ti mache, babe ap bay machin sa gaz la, wi. Ooh! Nou te. Guys, sa se otèl la nan nwit. Nou te vle montre nou, li tèlman bèl. Gade yon pil. Yeah. Sa se otèl la nan nwit, nou te vin fè yon ti mache, vin pran ti van. Vrèman bèl. Yeah. Sa e kote yo fè. Men spa wi, babe. Ah. So guys, nou just ap vizite otèl la nan nwit, paske lè maten avèk nan nwit diferan. Yeah. Ok. Men babe, sa i rès manje nou, pou n al manje nan otèl la anlè. Genlè e 2 semèn pou nou te fè l, babe. 2 semèn? Yon semèn nan pa pase. Se 2 bòs wi. Oh, wow. Nou chwazi otèl sa paske gen anpil pyebwa. Li vrèman bèl. Li vrèman fre. Ok. Mwen chita sou ti gason. Mwen chita sou ti gason, pa vre? Sa ka fè. Ok. Alright, so, Nou chita, guys, n ap relax nou deyò, an. Se Joël lan, e mwen my babe, n ap pran ti plezi nou la, nan ti vakans nou, trè poze, ou konprann? Yeah. So, on fwa li ye, bebe, nou respekte sa, e sa va. On fwa li ye. Ou kontan? Yeah. Very happy. Ou konprann? So, se yon bèl bagay pou nou kenbe fanatik yo update. Yeah. On what's going on avèk vakans lan, ou konprann? So, Nou vin pran ti lè la, guys. Nou te montre nou antre nan otèl la deja. Epi mwen avèk babe nou deyò a. E pa ti batiman, non? Vòt batiman. Hein? Ok, mwen gwo batiman. Mwen gwo batiman. Gen mwen gwo batiman. I love you. I love you too. Love you. Se deyò a nou ye, n ap manje. Kote a vrèman bèl. Men pisin nan lòt bò a, talè nou pral nan pisin nan. Si nou gen tan. Ok. Alright. Ooh, sa fè gou, babe. Huh? Sa fè gou. Sa gou, sa fè gou, sausage. Kounye a, guys, nou prale nan plaj la. Wè, babe gentan prè. Gad beach li. Bye. Bye, kat la, babe, pou tande. Hello. Good. Bonjour. Bonjour, kòman ou ye? Nou byen. Ble, kiyès pou kat la, pou mwen fè la, sa? Wi, wi. Ok. Mèsi. Nou vin distrè nou la? Wi, nou fè yon ti distrè nou. Bon, nou fè sa, wi. Ya, e sa, wi. Mèsi anpil, wi. Sèl grenn vi a, pa gen de. Ok, lè nou tounen n ap pran kat la bak? Lè nou tounen n ap pran kat. Ok, mèsi. Ya. Sèl grenn vi a, pa gen de. Ok, look at this. Jaco. How beautiful. Babe, nou sot pran sèvyèt. Nou prale nan plaj. Beach area. Nou prale nan plaj, guys. Lè nou rive nan plaj la, n a wè. Ok? Amen. Gen bagay, gen bagay. Gen bagay. Miami Beach li ye, ou konprann? So men otèl la la, nou kite otèl la, sot nan otèl la, nou manje, access nan beach la, ou konprann? Ou pa konte nan dlo a? Fè dlo a pa konte ladan? Dlo a frèt, nou pa konn si n ap benyen non. Babe, retire rad sou ou non pou benyen. Ou pa vle retire rad sou ou e mwen menm. Li twò frèt? Dlo a twò frèt guys. Li tèl, menm lè deyò a fè cho. But dlo a tèlman fè frèt. Oh, nice. Ah! Wi! Wi, m ap mouye wi. M ap mouye. Non, pa mouye m, baby, fè frèt. Men moun ki pè dlo a wi. Ou wè jan m pè dlo? Kapon, non, e pou rete? E pou rete? Ou wè manke pèdi sandal. Ou pè dlo a? Ou pè dlo? Al fouye kò nou. Kapon. Babe, vini. M pè. Ann ale, ann ale, ann ale. M pè pou ou, paske ou pa konn naje. Si yon bagay rive. Si yon bagay rive ou fè. Now I gotta go all the way down, mommy gotta.